Konbit, men ki pa anba je nou la, men ki rejwenn manifestasyon an e pou yo kapab kontinye ale o nivo de Dèlma 31. Non, talè, èske sa pa rive w kesyone de moun ki ap, ki nan tèt manifestasyon pou konnen èske se sipò yo pral, oubyen solidarite yo pral fè avèk chofè moto ki pran bal la, èske se sa yo pral fè? Ou pa gen detay? Sa te pale talè a, men kounya la, pa gen yo anba je m la pou m ta tou mande yo sa, men ta sanble se sa, se pa rapò avèk ensidan ki te pwodui nan Dèlma 31 an, yo deside pase bay bakòp avèk chofè moto yo, e apre sa pou yo retounen nan pa 33 e pou yo rantre Dèlma 32. La, kote n ap pale la, ou konnen, gon kote yo vann volay, yo vann pijon, pentad, nan 31 an. Donk, manifestan yo ap eseye pwoteje machandiz sa yo pou moun pa ta touche yo. Donk, mwen antre nan 31 an la, se solidarite n pral fè avèk chofè moto yo anndan. Wi, nou menm, sa e jèn nan katye popilè yo, nou menm nou soti pou n al fè solidarite avèk jèn ki pran bal Kafou Awobò a, piske machin ki pran bal, ki bay misye bal la, se anndan la yo jwenn li nan yon kay. Byen vre yè GPN la.